Sekretè Deta a la sekirite piblik. E sekretè Deta a rele m, e se li ki te rele m, pa mwen ki te rele l, se li ki te rele m. Epi nou fè yon bon echanj sou, dabò, travay ki merite fèt atè a, kisa reyalite a ye, epi de tak k ap bay annatandan, etsetera. Mario Andresol santi l yon ti jan enkonfòtab pa rapò a frap li wè l gentan ap pran, kòmkwa gen de moun ki gentan soti pou mete l anfas direktè jeneral lapolis la, Rameau Normil. Jan yo vann bagay la, kòmkwa m ta di w, li se yon sòt de gran Manitou ki vin gen kontwòl tout sa ki gen rapò avèk sekirite, ikonpri, e kòmsi m ta di w, direktè jeneral lapolis lan se yon sòt de sibaltèn de sekretè deta sekirite piblik la, jan ke bagay la vann o nivo de lopinyon. Mwen di Mario, dabò, sa k vann o nivo de lopinyon an, se apati de yon draf de yon arete kote ke gen yon seri de atribisyon ke yo mete pou sekretè deta a. Se li moun yo li l, yo li sa a e yo estime ke se yon bagay konsa li sanble. Mario di mwen, men sa se jis yon bagay, se yon draf, se menm pa yon bagay ki ofisyèl, etsetera. Bon, sa pou Mario Andresol konprann, anpil fwa, menm lè w wè bagay la se yon draf, e trè souvan li konn vrè tèks la tou. Kounye a, ann pran pou aki ke se ta vrè tèks la. M ap pale de lè m t ap pale avèk Mario Andresol la. Nan ka sa a, si yon moun se konsa l wè l, li pa fin peche nèt. Li pa fin peche nèt. Paske gen de atribisyon, gen de responsabilite m wè yo konfye sekretè deta. N ap pale de menm tèks la, n ap pale de menm tèks la. Kèlkepa, li trè elve. E mwen di Mario, kounye a, an nou gade kisa rezilta a ka ye, paske Mario di m wi, li menm, si bagay sa soti pou vin ap, se konsa l ap vin prezante, depi li menm li nan yon sitiyasyon kote ke li wè se plis tan li vin pèdi, enben nan ka sa, l ap jis rale kò l, etsetera. M di non. M di non. E nou pa ka fè lach. Nou p ap fè lach. E ou pa gen dwa fè lach. Misye di, wi, men chèf la fò w konprann mwen, konprann mwen. Paske si depi kounye a, yon bagay poko menm monte, epi se konsa bagay la, m di, men Mario, si se konsa w wè l tou patwon, ou mal abòde kesyon an tou wi. Lè w te chèf la pa t gen tout, rezo sosyo pa t gen tout enpòtans sa a non. Ou fè yon pakèt tan kòm direktè jeneral lapolis. Jodi a la, sa rezo sosyo ye jodi a, e pa sa l te ye lè w te la non. M di si se pou sa, ou p ap ka adapte w a sa k ap fèt atè a non. M di misye pa egzanp, èske w te konnen ke w gen dwa gen yon nòt ou bezwen fè sòti, ou jis mande yon sekretè tape draf la voye pou ou, men otomatikman l gentan nan lari. M di sa l ye wi jodi a. Fò w prè pou w viv a sa a. Paske se reyalite nou li ye. M di si w pa prè pou w viv a sa a, ou gen pwoblèm wi tonton. Hein? Ou gen pwoblèm. M di jodi a mwen menm kesyon pa m pou ou, èske w konprann sa reyalite a ye? Misye di m wi, li konprann reyalite a ye. E misye di m reyalite ke l gen la, l pa diferan de reyalite ke lè l te la non. Pa rapò a de moun pa egzanp ki te la pou fè dezòd, de moun ki te pou finanse dezòd, de moun ki te pou antreteni dezòd, etsetera. Kounye a se idantifye yo, epi se pran dispozisyon pou pran, osi senp ke sa. Ok? Se pran dispozisyon pou pran. Natirèlman, nan ka entèvansyon lapolis fè yo, Mario Andresol di mwen ke li estime ke efektivman gen dè entèvansyon e ki pa bay rezilta eskonte. Epi li ban m yon egzanp, li di m, tande, ann di pa egzanp, gen yon seri de operasyon k al fèt. Lè w ap gade an tèm de bilan, ou wè pa egzanp, gen tan katouch e ki itilize pou operasyon sa a. Lè w gade volim katouch ki itilize, Epi pa gen yon chèf gang ke yo arete, li poze yon pwoblèm. Donk, li vin pa pwopòsyonèl. Sa di ke operasyon an gon jan l mennen ki prèske parèt ak yon gaspiyaj ke yon bagay ki estriktire ki pou bay yon rezilta. Anpil moun di sa tou. Anpil moun di sa. Chak lè lapolis bay bilan yon operasyon ke l al fè nan yon baz, pa egzanp, ki gen gwo bandi, toutotan se de ti sòlda ke lapolis ap di ke li ki atenn mòtèlman, men dans l'opinion publique, operasyon an pa reyisi. Dans l'opinion publique, operasyon an pa reyisi. Ok? Dans l'opinion publique, operasyon an pa reyisi. Toutotan ke yon operasyon k al fèt nan yon baz kote gen de gran bandi, gen gwo non, toutotan w pa tande non sa yo ki tonbe oubyen ke yo arete, pou popilasyon an, operasyon an echwe. Antouka, l pa reyisi. E sa fò nou dakò se sa l ye vre nan tèt moun yo. Nou pa ka rive nan de gwo baz ki gen de gwo chèf ki toujou se yo menm ki gwo majò jan tout moun konnen se yo, epi lè n vini n toujou prezante de moun, ebyen sa se sòlda entèl, sa se popilasyon an estime rezilta a y ap tann nan e pa li sa. Sa se klè. Sa se klè. Marion Desol eksplike m ke men se menm pa yon biwo di secrétaire d'État, se menm pa yon secrétairerie d'État. Se yon biwo ki gen yon sekretè deta ladan l, sa moun yo ap fè l pase an tèm de gwo chèf, de gwo responsabilite a, men se pa vre paske li se jis yon biwo. Wi men mwen di Mario gon bagay pou w konprann, se pa sekretèri deta k ap fè pòs la. Nan jan sa prezante an Ayiti se moun yo, se pèsonalite moun yo ki fè sa. Se pèsonalite moun yo. Epi m ba misye yon egzanp. Mwen di misye pa egzanp, Bob Manuel te sekretè deta sekirite piblik. Pierre Max Antoine alepòk te minis jistis. Men, depi w rive sou Bob Manuel, ou wè Bob Manuel te pi gwo chèf ke Pierre Max Antoine wi, ki te minis jistis la. Sa di, sa depan de kijan Bob Manuel te vann tèt li. Bob Manuel pa t vann tèt li an yon senp sekretè deta, non. Tout moun ki t ap gade ekip sa a, pa egzanp, Pierre Denizet, direktè jeneral lapolis, Bob Manuel, sekretè deta sekirite piblik, Luckechère Joseph, enspektè jeneral an chèf lapolis, Pierre Max Antoine, minis jistis e de la sekirite piblik, lè w te wè, pa egzanp, kwatiyò sa a, ou te santi, kòmsi m ta di w, gon sinèji antre yo. Ou te santi sa, yo te vann imaj sa a. Men sof ke, a lenteryè de tout, a lenteryè de tout, ou te gen yon Bob Manuel ki te yon sipè sekretè deta. Misye di m wi, men se paske moun yo pa t konprann sa djòb sekretè deta a te ye, m di w pa konprann. Se jan Bob Manuel te vann tèt li a. Se pa yon kesyon de nou menm ki pou te konprann li non. Misye gon jan l te vann tèt li. Minis jistis la, m te nan radyo Kiskeya alepòk, nan ri Pave. Minis jistis la vin nan radyo Kiskeya. Men l gen de twa polisye avèk li ki vin nan radyo Kiskeya. Men Bob Manuel vin nan radyo Kiskeya. Te gen nèg ajan Cimo sou do radyo a wi. Se jan l te vann tèt li a. Donk chak moun gon jan l te vann tèt li, se li k konnen kisa l te bezwen kòm rezilta. Se li k konnen èske jan l vann tèt li a te kapab bay rezilta. Gon lè m atire atansyon Eucher sou Excel te konn ap fè. Bon, misye di m, bon, ekoute, li menm, li te gen yon volonte pou l te bay yon rezilta, pou l te trase yon egzanp, piske se yon enstitisyon yo t ap konstwi. Men dezyèmman, Eucher te di m e 32 zan l te genyen tou lè sa a. Tout lè Eucher ap fè lapli e lebontan kòm enspektè jeneral an chèf la, Eucher Louis Joseph te genyen 32 zan daj. Donk sa vle di ke gon foug de jenès li te genyen tou. Lajenès te an aksyon tou. Eksè! Ki di jenès di eksè tou. Ok? Donk, pou m rezime sitiyasyon an, lajenès te an aksyon tou. Eksè! Ki di jenès di eksè tou. Ok? Donk, pou m rezime sitiyasyon an, mwen di Mario, ekout, Ou gen yon djòb de sekretè deta. Mwen fè yon emisyon oubyen 2 emisyon sou djòb sekretè deta a. Sa pa t menm enterese m pou m te gade atribisyon ke yo te mete yo, etsetera. Sa pa t menm enterese m. Men sa k te pi enterese m, se m konn sa k rele sekirite piblik. Oke, apati de rechèch pa m, tout sa ki ale, ki rantre nan kad sekirite piblik la. Oke? Donk, ke w reponn, sof ke gon kantite de bagay, yon nèg jodi a ki sekretè deta sekirite piblik, li p ap kapab okipe l de tout an menm tan. Paske peyi a tèlman kraze, etsetera. Se yon peyi ki merite rekonstwi, merite refèt. Men, ou ka teni kont de kèlke eleman, ou ka teni kont de kèlke aspè. Pa egzanp, wè yo menm, pa egzanp, nan atribisyon ke yo bay misye a, yo bay yon atribisyon bokou plis de sekirite, an tèm de travay de polis, an tèm de travay de polis, gon ranfòseman ki fèt nan sans sa a. E se la kipwoko a vin prezante. Si byen ke gen de moun ki menm di se paske Alix Didier Fils-Aimé genyen direktè jeneral lapolis la nan kolimatè li, piske li enterese pou l ta voye misye ale e ke genyen yon sòt de soupap ke Rameau Normil jwenn o nivo de CPT. Donk, gen de moun ki menm ale jiska kwè ke, monchè, kòm nou pa kapab voye w ale paske gen de sikonstans ki asosye ak sa, enben n ap montre w ke nou anpwazonnen kesyon an ba ou. Menm jan René Préval te fè l avèk TPTC, yon negosyasyon ki fèt, yo bay yon pati politik TPTC, epi René Préval netralize TPTC, li mete tout ekipman nèt a dispozisyon de CNE. Donk, moun ki gen TPTC kòm ministè nan men w nan kad negosyasyon an, ou jis gen yon po chagren nan men w. Vrè enstitisyon an ki gen mwayen nan men l lan, li rele CNE. E lè w te mete Jude Célestin nan tèt CNE kòm, m ta ka di, yon gwo bawon, lè sa a, m ba w garanti, menm si yon minis TPTC ta deside l ap pral revandike paske CNE sesi, CNE sela, men lè w rive, ou rann ou kont ke René Préval di w Jude Célestin se youn nan meyè zanmi l, sinon pi bon zanmi l, enben a se moman la, m ba w garanti, gen de bagay ou oblije fè bak sou yo. Lè pa egzanp ou bezwen yon rankont a prezidan an sou pwoblèm CNE a, enben pandan w wè w ap pran randevou, ou chita nan sal datant lan, epi Jude Célestin nèk rantre, li pa di pèsonn bonjou, epi li nèk rantre, li rantre dirèkteman kot prezidan an. Antretan ou menm ou ret chita w ap tann. Ou pa konprann? Donk sa yo se de sinyal klè ki pou montre w ke, atansyon, qui est le vrai chef? Toujou gen pwoblèm sa an Ayiti. E men nan sans sa, mwen menm pou m konkli, odela de tout klivaj k ap kreye oubyen ki egziste, m panse ke an nou mete enterè peyi a avan. An nou mete enterè peyi a avan. E si gen de bagay ki merite korije, an nou korije yo. Nou pa bezwen rive la a pase kòmsi m ta di w pou n ap fè de bagay pèsonèl e ke peyi ap pèdi tan. Nou pèdi twòp tan deja, mesye.